kisa li ye si konnen? Kawotchou dèyè ak pran devan. Kòman? Dlo bonbon kabrit la bwè, ti kabrit la bwè tout menm. Yo t ap bare sou lanmè a avan yè. Wi, monchè. Gran papa m bare sou lanmè a. Ya, ya. Li te fè yon kou peyi pou li. Sa nèg yo ap pede vole tè lòt bò a la. Monchè, se menm konsa, te gen lòt bagay m te di w, men ou konnen, m pa t ka rete. Sa w konnen ki pase lòtrejou? Lòtrejou, lepè a lage yon pakèt kabrit pou al bwè dlo. Sa vle di, pou al manje. Pou al manje, pou al bwè dlo, pou al rantre nan pak. Ou pa konnen, gon manman kabrit k ap bwè dlo. Men manman kabrit la gon pitit. Toutan ti kabrit la, manman an ap tete, ap bwè dlo, ti kabrit la ap tete. Ou pa konnen tout dlo manman kabrit la bwè, ti kabrit la bwè tout menm. Kòman? Manman! Dlo manman ap bwè a, ya, ti kabrit la rale. Rale. M sezi bèy sa, wi, bèy sa enkwayab wi menn. Bon, ann kite priyè, ann pran kantik. Ah. An palan de ti kabrit la, avan yè m t al depoze grann an m Tèye Wouj. Ok. Pandan m sou veyikil la, sou moto a, grann an m di m pa ale twò fò e m pa vle anyen double, ou konnen m p ap rete dèyè machin. Konnya m ap kouri gaz kole, men m pa ale twò fò, m fon ti jan ralanti nan gaz la, se yon fason pou grann an m pa tonbe. Ou konnen granmoun sa yo, men kenbe dèyè a di, li soude la tou. Men m ap kouri gaz kole, m pa vle anyen double. Sa w konnen k rive? Se tande m tande yon bagay pase, peng! M pa konprann. M kontinye pou m wè sa ye. M gaz kole, m gaz kole. Ou pa konnen lè m rive, sa k te pase a, li rive yon kote li kanpe. Lè m rive sou li, kisa li ye si konnen? Kawotchou dèyè ak pran devan, lale. Manman! Manman!